Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo ki trè klè epi ki gen yon pa rete ladan l. Kisa m vle di pa la? Nou menm, tankou nou vrèman ipokrit. Nan ki sans m di nou ipokrit? Paske lè yon moun fè yon bagay ki negatif, nou konn pran plezi nou pou n aplodi l. Men kou nou wè sa pase mal, nou te gentan di ke m te wè sa pou li. Pou m vin klè, lè nou pran le cas de Shabba. A l'époque, Roberto te pèdi madanm li, li te divòse. Tout Ayisyen te kontan paske Shabba te fè kanaval sou do l. E Bertho pèdi madanm ni, yo manyen madanm Bertho. Nou tout te kontan, nou tout te pran plezi ladan l. Boum! Men Shabba pèdi madanm li la, nou tout ap pale mal de li. Nou tout ap kritike l, n ap di n te wè sa pou li. Nou pa t wè dam nan pa t sanble l. Le karma egziste. Sa te rive Roberto, li te fè chante sou li, men kounye a sa rive l tou paske le karma egziste. Men, pa bliye, lè li te fè mizik sa, li te fè kanaval sa, e pou li te fè nou plezi, epi nou te pran plezi ladan l, nou t ap kritike, nou te kontan. Men kounye a, men kounye a, e sa rive li menm, n ap kritike l. Men poukisa, lè sa te rive Roberto a, paske Shabba te fè mizik sou sa, nou te kontan avèk Shabba. Men kounye a, kou sa rive Shabba, epi n ap di nou te wè sa pou li, e kòmsi lè l te fè chante a, nou pa t kontan. Poutan avan n te pran plezi nan chante a. Men, ann serye, ann kite ipokrizi men. M pa ka konprann sa. Si avan lè l te fè chante a, nou te kontan, men kounye a kou sa rive li, nou tonbe kritike l ankò, n ap di n te wè sa pou li, sa te gen pou l rive l. Se pa posib sa. M fè yon ti rale sou relasyon Shabba. Depi yon moun ap viv, ou pa ka pa kreye yon relasyon. Menm si ou ta yon omo, w ap kreye yon relasyon, ap toujou gen kè brize. Pafwa ou konn fè 10 an yon moun, 15 an yon moun, 20 an yon moun, ou separe avèk moun nan. Sa pa anpeche moun nou separe. Ebyen sa k pase? Shabba t ap viv avèk madanm ni, l gen pitit avè l. Sa ka rive, yo vin rive nan yon kote ke yo pa ka fonksyone ankò, yo pa ka viv ankò. Paske pou viv, fòk de moun yo aksepte pou yo viv yon relasyon ki seryez, ki nòmal. Si yo youn pa ka viv ankò, yo oblije fè yon kraze kite sa. Paske nan relasyon, de moun ak moun, toujou gen sa. Gen moun ki rete, ki chwazi rete fidèl avèk moun y ap viv la, e gen moun tou ki pa ka viv fidèl. Nou konprann sa m di w la? E m pa konnen si se Shabba ki twonpe dam nan oubyen dam nan ki twonpe l. Paske nou kapab wè e madam nan afiche l avèk yon nèg. Men, depi lontan te toujou gen sa. Fanm nan avèk nèg la, li pa kapab ankò l pran yon lòt nèg. E ki si m di l ta twonpe l? Kisa yon moun ka ofri yon fi pou l pa twonpe l si fi a pa vle? Reponn mwen kòmantè a. Kisa yon fi, reponn mwen nan kòmantè. Kisa yon fi kapab ofri, kisa, non, non. Kisa yon gason kapab ofri yon fi pou l pa twonpe l? Si ou konn repons lan, mete l anba kòmantè a. Paske, sèl sa m konnen, ou te mèt ba fi a lò, ou ba l lajan, ou ba l avyon, ou ba l dyaman, depi l vle twonpe w, l ap twonpe w. Se si sa. Imajine w, nou konnen Will Smith, gwo aktè ameriken, tout moun konnen l. Sa pa anpeche madanm li te twonpe l non. Men misye just padone l, paske se lòm li ye, madanm li ye, l kapab fè yon erè. Li just padone l de sa l fè a. Epi, kite l mache, relasyon an toujou ap mache. Men, tankou mwen menm ou menm, yon lòt ankò gen dwa konnen madanm yo twonpe yo pa aksepte ret avè l. Sa e pa lajan non Will Smith pa genyen, se milyonè Will Smith ye wi, ki fè fi a twonpe l. Sa vle di, an, depi w ap viv, depi w ap viv moun ak moun nan relasyon, w ap toujou twonpe. Ap toujou gen twonpri. Sa vle di, si sa rive Shabba, nou pa gen pran pou n pran plezi ladan l, ni sa te rive Roberto, nou pa gen pou n pran plezi ladan l. Nou pa gen pou n kritike Shabba tou. Pou ki rezon? Mwen menm ou menm, youn nan nou kanmenm gen yon ti kè brize. Gen yon moun ki te brize kè nou. Paske se yon bagay ki rive l, li kapab rive tout moun tou. E menm jan, se lento, bagay sa yon lento li ye. Se tankou lanmò. Fòk ou pase pa ladan l, pa la kanmenm. Se pa sèl lè ou t avèk yon moun, moun nan deside li fè wout pa l ou fè yon lòt wout, kè w ka brize. Ou kapab te avèk yon moun yon bon jou maten ou tande l fè yon aksidan, l mouri, yo tire l, l ale san l pa t di yon mo. Se yon kè, li kite yon kè brize, ou pap janm bliye moun sa. Menm si w vin aksepte yon lòt moun nan vi w, men fòk ou sonje ou pa t janm di non avèk moun sa. Èske w konprann? Moun sa pa t janm di non. Men yon bon jou l leve, l mouri, l ale. Li kite w avèk yon kè brize, li kite w avèk yon kè w ki pa an pè paske ou pa t janm di l non. Se rezon sa m vle nou pou nou kite ipokrizi. Fòk nou aprann konnen sa ki bon ak sa k pa bon. Pa aplodi moun nan sa k ap fèt. Lè l fè yon bagay ki negatif, pa kritike l tou. Lè l ap fè sa k bon an oubyen lè li pa an favè ou menm. M espere ke nou te renmen ti videyo sa, nou te respekte opinyon mwen. E a la pwochèn pou yon lòt videyo. M espere ke nou abòne avèk chanèl la pou yon lòt videyo.